popilasyon sivil la. Gwoup ame yo gen plizyè mòd operatwa epi rekrite granmoun, jèn gason kou fanm e menm timoun pou ranfòse efektif yo pou komèt divès aksyon kriminèl. Polis nasyonal la pa sispann travay nan devlope plis estrateji pou rive kraze fwaye gang yo epi mete anba kòd tout manm aktif yo ak sila ki gen ramifikasyon ak yo. Se nan sans sa, Lapolis nasyonal arete nan zòn Kriswa, Wood Osny Chidnika Sidwan, ki se manm aktif kowalisyon kriminèl Viv Ansanm nan. Rantre nan kay la, ala li gen 14 an. Bon, se madanm mwen an m di ki te m nan vilaj la. Li te di m, on moun ap mennen pou mwen, m pa konn kiyès. Men mari l la, mari matant mwen an, se yon chèf gang li ye tou. Nan vilaj. Yon chèf gang li ye tou. Vilaj de Dye. Men, ni li menm ni mari l lan, yo vle mwen fè menm bagay sa tou. Fè manje pou baz, lè nèg yo pral fè kay. Chidnika se madanm Kervens Dorméus ki li menm tou se manm aktif gang 5 segond nan Vilaj de Dye. Demwazèl sa ap eksplike wòl li jwe nan gang sila. Yon chèf ke m t ansanm avè l. Gang avè l rele Kervens. Kervens lan te voye m al fè, kòm abitid li yo konn voye al fè biten, fè antèn pou yo. Pou yo al fè antèn pou yo anvayi zòn nan. Kounye a Kervens voye m ansanm avèk lòt 5 medam. Kounye a m di m pa konn nan zòn li pral voye m nan, zòn mwen pa konnen menm. Kounye a li te di m konsa, vin al fè antèn, l ap voye m al fè antèn Kriswa. Ti antèn nan se yo ba w yon ti bout zam, yo ba w telefòn, yo ba w, kòman bagay sa rele ankò, radyo kominikasyon. Lè yo ba ou l, lè w rive nan zòn nan w ap kontwole konbyen kolòt genyen, konbyen zam ki atè a, konbyen nèg ki genyen atè a. Epi fò w kapte vizaj chak nèg yo lè yo kenbe yo konsa. Zam sa, sa w fè avè l? Bon, lè l konn ban m kenbe l yo, li lè m al fè, kòman bagay sa yo rele, sèt. Twa e Channmas bò plas la. 19 lane. Wood Osny Chidnika Sidwan abitye manevre plizyè zam. Nan temwanyaj li, demwazèl sa avwe li asasinen plizyè moun, epi li te patisipe nan atak bandi te fè sou Penitansye Nasyonal nan lannwit samdi 2 mas 2024 la. M touye moun lè m al nan gè, nan echanj de moun. Ou konn al nan gè? Wi, mari m konn voye m nan gè ansanm avè l. Li konn ban m kenbe M14 la. Ou konn tire avè l? Wi. Ok. Li menm ki montre m. Ok, m ale. Gen youn ki rele MK 45. Gen youn ki rele T4. Bon, gen yon lòt zam yo menm pa konn non l. Li long anpil. Li gen 3 pye. Lè prizon bay penitansye a te wè kraze a, mari m nan t al avè m. M te nan tire a tou. Bon, lè m tèlman nan tire a, m blese nan pye, m pran bal nan pye. E tankou lè m pral nan gè, yo konn ban m bagay, m pa gen kontwòl tèt mwen. Kisa yo konn ba w? Yo konn bwè Florida melanje avèk diven. Ou wè kontwòl tèt ou? Wi. Paske depi w bwè bagay sa yo, ou vin anraje, ou vin wouj, ou vin vle fè nenpòt aksyon. E se evalye konbyen moun konsa ou ka tiye bagay sa yo? Konbyen jou si m ap kontwole konbyen moun mwen touye lè m al nan gè, lè m bwè bagay sa, anviwon 100. Anviwon konbyen? Anviwon 100 moun. Konbyen polisye ou touye? Polisye, bon, m pa konn konbyen polisye. Bon, ou touye polisye deja? Lè m bwè bagay sa. Mesdames et messieurs, bonsoir. Jodi a se 18 jiyè 2025, mwen kontan rejwenn nou. M espere ke tout bagay anfòm. Se avèk anpil plezi m rejwenn nou. Nou pral pase kèlke minit ansanm. Mèsi paske ou la. Èske Guy Philippe ap bon fwa sa? Paske pandan semèn nan, Guy Philippe fè yon deklarasyon, yon deklarasyon enteresant ki fè anpil moun ap pale de li, kote misye anonse wè pa wè l ap rantre nan Pòtoprens nan jou k ap vini la yo. Gen de moun ki di Guy Philippe ankò yon fwa misye li ap kontinye blofe moun paske depi lè n sonje li te libere l te rantre nan peyi Dayiti. Depi premye jou a li t ap pale de revolisyon, gen plizyè bagay ki fèt nan peyi a ke moun konsidere kòm dè epizòd nan revolisyon sa a. Pou ki rezilta? Pa gen pyès rezilta. Anpil moun ki di deklarasyon sa a yon lòt fwa ankò se yon bagay pou kapab blofe moun. Men dèyè deklarasyon sa a nou wè gen de reyaksyon, gen de militan politik, tankou pa egzanp sitwayen sa a n ap gad sou ekran ke tout moun konnen sou non Bab, ki deside yo di, eben, depi gon bagay serye, y ap rejwenn Guy Philippe. Nou pral fè w tande deklarasyon sa a epi n ap vini avèk de kòmantè yon ti moman paske fòk nou pale, medam e mesye. Jounen 18 jiyè 2025 sa a, gen yon enfòmasyon ki ap sikile ki fè kwè ke prezidan kolonbyen an l ap nan peyi Dayiti. Pou ki rezon? Nou pral wè sa yon ti moman. Gen de fanatik Jovenel Moïse ki di yo pa konprann kòman prezidan sa fè ap monte desann nan peyi Dayiti konsa. Èske sa rantre nan kad de manèv k ap fèt pou ke yo kapab libere Kolonbyen yo? Nou pral pale de sa yon ti moman. Antretan, gang yo kontinye ap layite kò yo nan peyi Dayiti. Nou wè l avanyè, genyen Jimmy Cherizier, Barbecue, donk akonpanye de Lanmò 100 jou avèk Jeff Gros Lwa ki t al pran plezi yo nan Sodo. Piske nou konnen semèn sa yo se fèt Mon Kamèl, enben, kontrèman ak sa k te konn fèt il y a 10 ans de cela, pa gen bagay konsa, enben, gang.